Bonswa tout moun, non pa m se Claudel kòm nou konnen deja. E mwen se yon moun ki toujou kwè nan sa k rele nitrisyon, sante, e physical health, sante fizik, sante mantal, sante espirityèl. Mwen gen plis ke 11 an nan nitrisyon, menm sa n ap fè pa rapò avèk danse, se menm objektif la ki te kòmanse 11 an de sela, ki ap kontinye toujou, kote ke pou nou ede moun konprann sante yo, ede yo avèk mouvman kòporèl pou yo ka alèz, paske antanke imen fòk ou viv byen, fòk ou an sante, paske sante se richès. E se yon plezi pou mwen, pou mwen antre lakay ou, pou mwen pataje avèk ou konesans ke m genyen de sante e kijan mwen ka ede chak grenn moun k ap gade videyo sa avèk sante yo. Paske jan m di a, sante se richès, san sante ou mouri. Menm si w kanpe depi w pa an sante, ou mouri. Se kòm m te ka di w, se yon dead body ki kanpe. E objektif e videyo sa yo ke m pral fè, se pou ede nou konprann sante nou pi byen, pou nou pa neglije. E gen anpil bagay ki ap rive nou, nou pa rann kont poukisa yo rive nou, men se paske nou pa vrèman aksantye, pote atansyon sou sante moral nou, fizik nou, emosyon nou, espirityèl nou. E atravè videyo sa yo, m pral eksplike e fè nou konprann kijan nou pou nou rezoud jan de pwoblèm sa yo ke nou genyen, kijan nou dwe pran aksyon ki pou ede nou. So, nou gen yon pwogram ke nou mete sou pye ki yon pwogram subscription, abònman pa mwa, kote ke nou gen fitness, nou gen dance class. Sa n ap fè, nou ap advocate for mental health, paske mental health la, l ap, you know, elaji nan mond lan. Nou menm, antanke lidè, antanke moun ki ap advocate, n ap ede kominote a fason ke n kapab pou nou wè kijan n ka chache estrateji avèk mwayen pou nou ede yo overcome mental health. So, e n ap fè videyo sa an kreyòl epi n ap fè l tou an anglè. Men premye videyo a se an kreyòl n ap fè l. E sa se te yon entwodiksyon de pwogram ke nou genyen, ke nou genyen n ap travay sou li, ki pral ede kominote a. Rete toujou, nou pral poste lòt videyo ankò ki pral pale de lòt bagay. Men pwogram sa, jan m di a, se yon pwogram ki pral fokis sou sante chak grenn moun ki sou platfòm nou yo, chak grenn moun ki kwè nan sante yo, e chak grenn moun k ap chache yon mwayen pou yo toujou ret an sante, e moun ki renmen tèt yo. Paske depi w renmen tèt ou, fòk ou an sante. Nou gen de seri bèl bagay nou pral pataje avè w. Mwen menm, mwen an sante, mwen vle pou w an sante tou, mantalman, espirityèlman, emosyonèlman e fizikman. Tout sa m fè ki ede m rete an sante, m ap pataje avèk nou pou nou menm pou n ka fè l tou lakay nou. E kwè m si w vle, nou p ap fake anyen, nou p ap bay manti, nou pral ba w verite a jan li. Mèsi anpil. Rete tune pou next video a, paske sa se te entwodiksyon de pwogram ke nou mete sou pye. E a la fen videyo sa, gade flyer a, w ap wè flyer a pral di w egzakteman ki pwogram. E ou menm tou k ap gade tou, w ap wè pwogram nan tou nan flyer sa devan w lan kounya la tou. W ap wè egzakteman kijan pwogram nan ye. E a la fen w ap wè l, ou ka save flyer, ou ka screenshot li, ou ka toujou rele nou pou nou ede w. Men nou gen plis lòt bagay ankò nou pral pataje avè w trè byento. Rete tune. Se te zanmi w Claudel, pa bliye pataje, subscribe, like, kite yon kòmantè si w renmen travay n ap fè a, epi w ka sipòte nou tou fason ke w kapab. Kite yon kado pou nou menm, kite yon whatever sa w ka kite pou nou, n ap tann ou.